pou zòn nan, nan zòn Gran Ravin. E fason ke lopital la ap fèt la, se chèf lan k ap fè lopital la pou zòn nan, pou pèp zòn nan. Lè w pale de chèf lan, gen moun k ap gade la, ki gen dwa mande de ki chèf w ap pale. E chèf Ti Lapli. E fason lopital la pati devan an, sa kote nou wè poto, mesye a mayo wouj la, se pati pou resevwa moun. E li genyen pou l kontinye nan zòn bò anwo isi, bò zòn Manaksè a. Pati dèyè a se pati pou mete kabann pou resevwa maladi, pou resevwa fanm ansent, tout bagay. E l ale dèyè nèt nan kote ki gen poto elektrik la. Pati anba a li menm menm l ap gen yon biswent anba ki ap gen 4 chanm kay, 4 chanm akouche, 4 chanm anba. Chanm sa yo pou yo entène moun oubyen? Chanm sa yo ap gen yon wout pa dèyè a. Sa vle di lopital la gen 2 faz. Yon faz dèyè, yon faz devan. Tout anba ka resevwa moun. Ap gen twalèt anba, ap gen depo, tout bagay. Apre sa, lopital la ap fin kontinye anlè. Men li poko fin trase non, e nou gen pati anwo isi an la, nou gen n ap trase toujou, ap gen pakin, ap gen depo, ap gen klinik ladann, tout bagay nèt. Tout sa yon lopital dwe gen. Konbyen etaj n ap mete l? E bon, nou poko konn konbyen nivo n ap mete l non. Men nou pati a la e pou premye baz. A konbyen pye nou fouye sòl la? Bon, sòl la vrèman fouye fon. Vrèman fouye fon. Gen kote k fouye 7 pye, gen kote k fouye 6 pye. Depi kilè travay sa kòmanse nan zòn sa la? Bon, e m pa raple m depi kilè non, men nou gen nòt yo ekri, li nan men chèf bakòp. Konbyen kòb yo peye chak grenn nèg k ap travay la? Bon, chak grenn nèg nan nivo peye, m pa ka fin ba w objektif lan. Pase sa yo se lòt gran chèf yo k ka pale ansanm avè w. Se w ki enjenyè a? Plètil? Se w ki enjenyè travay la? Wi, wi. Konbyen sal k ap genyen? Ap gen prèske 10 sal. Konbyen kòb ki an fèt m ta ka di enjekte pou pwojè sa a? Non, sa yo n ap gentan pale sou sa yo. Donk ou se moun zòn nan? Bon, m pa moun zòn nan dirèk non, men m te rete nan zòn nan, men pou le moman kounye la, m pa ret nan zòn nan ankò. Donk se travay w ap fè volontèman oubyen peye yo peye w pou fè l? Non, peye yo peye m pou m fè l. Ou konnen bagay yo, menm lè gen volontèman, men li pa ka fin ale konsa nèt. E peye yo peye m pou m fè l. Men nan konbyen tan ou panse travay sa ka dire la? Èske konbyen mwa l ka dire la? Bon, si se pou tan, m pa fin kapab di w konbyen tan l kapab dire, men li prale nèt. Ou pa konn kilè l ap.